Bonswa, bonswa tout moun. E videyo jodi an li enpòtan, men avan tou m rive nan pwen ki enpòtan yo, paske gen anpil ti kesyon k poze, ban m tou fè on ti brèf, on ti pase sou nou. Gen moun ki poze m kesyon, èske Komal louvri, èske Komal fèmen? Pratikman wi li louvri, men konsa tou ann di ke li pa ouvri paske nou konnen le 30, 31 out, te gen moun ki te gen randevou e te gen goumen devan Komal. Enben se moun sa yo, le premye, 2, jiska demen si Dye ve, y ap jere moun sa yo. Se moun sa yo ki kapab ale nan Komal. Si w pa gen randevou, ou pa bezwen ale, yo fè w konprann ke yo p ap sèvi avè w. E lò si w ale tou, se ke ou pral nan diskisyon toujou e ou pral fè yo refèmen ankò. Plis yo fèmen, se plis n ap fè plis tan nan kote ki rele Tapachula. Sètadi ke si w wè y ap pran yon 100 oubyen yon 50 Ayisyen, kite yo pran l. Tann lè pa w la rive, ou menm w ap gen chans ou pou al fè pwotokòl pa w la. E lòt bagay kounye a la ankò, Komal anonse tou moun ki te gen randevou tout mwa septanm lan, yo mèt jis revize imel yo, y ap ekri yo sou imel yo pou yo ba yo yon nouvo dat pou yo kapab ale fè pwotokòl lan san ke yo pa bezwen al fè kòve devan Komal lan, paske se nouvo fecha ke y ap ba yo. E an pasan, kite m di nou tou, e lè yo gentan egzajere sou Komal, sètadi ke pa gen randevou ankò. Donk fòk nou toujou pendyente sou paj Komal la, lè yo louvri randevou yo, pou nou kapab jwenn chans pou nou pran yo. Kounye a la, gen anpil kesyon ki poze toujou. E gen moun ki di wi, èske si nou gen, nou antre Meksik kòm touris, èske nou kapab ale nan fwontyè yo? Mezanmi, m di nou sa, m ap redi nou li ankò. Depi w gen ti kat touris lan ki se FMM nan nan men w, ou gentan andedan Meksik, ou kapab fè nenpòt, ou ka fè tout, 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 tout kwen Meksik avè l. Paske se pou sa yo ba ou l. Gen moun yo bay li pou 30 jou, gen moun yo bay li pou 90 jou, gen moun yo bay li tou pou 180 jou. E tou, kite m di nou sa, paske nou konnen tou gen anpil moun ki bezwen vann nou ti kat FMM nan. Ti kat sa, li pa pou lajan, li pa vann, se gratis ke li ye. Si w pa gon viza nan men w, ou te mèt gen ti kat sa, Meksik p ap kite w antre. Oubyen si w gen rezidans Chili, lè w rive Meksik, se otorite yo, se so otorite yo pral mete a ki pral ba l enpòtans. Piga nou kite moun pase sou nou ti kat sa, li gratis, paske se ti kat sa, se nan avyon ke yo ba ou l. Ti kat ki rele FFMM nan, se menm jan lè w t ap antre Chili lontan, lè w rive nan avyon yo ba ou l, men genyen nan pa vle di y ap kite w pase. Se lè yo fin mete, lè imigrasyon fin mete so sou li, ou deyò, ou soti an, ou gentan soti nan èpòt la, kounye a la, ou gen aksè, li gen enpòtans, ou gen aksè avè l pou fè tout kwen Meksik la. Men tankou si yon moun fè w konprann li ka vann ou li, li fè w konprann ke se viza l ap vann ou li, pa aksepte, paske se yon bagay ki gratis li ye. Se kèt lè w ap vwayaje, se li w ranpli nan avyon an. Se jis yon bagay yo ba w gratis nan avyon an. Men, li pa gen okenn valè. Li pral gen valè se lè imigrasyon nan peyi Meksik mete so sou li pou li, yo apwouve w, yo di w byenvni, lè sa a li gen valè. Donk, piga nou kite pèsòn moun ba nou sa pou viza paske li pa viza. M di nou sa, m ap redi nou li ankò, ti kat FMM nan, li pa gen pyès, pyès, pyès valè toutotan otorite yo poko mete so sou li, toutotan otorite yo poko bay kantite de jou ke ou ka fè Meksik la. E pou yo mete so sou li, fòk ou antre Meksik legal. Sa vle di, si w gen yon viza w ap antre Meksik, lè w rive nan avyon y ap ba w sa w ap ranpli l, se yon papye ou ka, si w vle w chire l, y ap reba w yon lòt ankò. Paske fò yo ba ou l, paske se yon bagay gratis li. Se yon bagay yo jis ba w nan avyon an. E, kyèt, m pa wè kòman nou pral kite moun fè kòb sou sa sou nou, mezanmi.